bonswa. Byenvini nan emisyon pa w la ki se Reyalite pa m. Reyalite pa m se yon emisyon ke n met sou pye kote n pral gen anpil moun ki vin pataje eksperyans yo avè nou ki va sèvi n kòm egzanp demen. Moun k ap prezante emisyon sa li pa lòt ke animatè pa w la ki se Diclo. Ann koute ansanm premyè pati emisyon an. Ann swiv, n ap tounen. Alo? Alo? Wi, bonswa. Wi, bonswa Diclo, kòman w ye? Mwen trè byen, wi, ou menm? Mwen la, bon, Diclo, mwen jis rele paske m tande emisyon, m te vle jis patisipe ladan l pou m te ka pote kèk konsèy pou medam yo. Ok. Konsènan ke lè yo kontre avèk moun, jèn gason yo, bon, de menm pou fi tou. Ok. Sa vle di ke yo sanse yo fou pou y ap antre moun san yo pa konn kiyès yo ye. Ok, pa gen. Paske mwen menm, mwen, m fè eksperyans veki ladan deja, mwen viktim de sa. Ok. Ou konprann? Ok. Paske mwen te gen yon eleman mwen te kontre sou Facebook. Ok. Nou te konn ap pale, ap pale, pale, l ap ban m pawòl, e ke jis sa te rive nou te vin ansanm. Ok. E ke pandan ke nou ansanm, e ke mwen vin antre al wè l, mwen desann lakay li, li te fè m kwè ke pa t gen moun Ayiti. Ok. E ke bon, sa ka rive, e jèn gason li la Ayiti, li te ka gen sex friend, pa enpòt, paske kon e jèn gason li. Ok. Men li te di l ke li pa t gen yon moun ki si, ki stab, ok. Li te envite m antre, vrèman vre, m te antre lakay li, m desann kay fanmi li, m desann lakay li. N ap byen viv bagay sa yo. Bon, lè nou wè tout tan se konsa ap antre Ayiti, m vin deside ke pou nou marye epi pou m antre li. Ok. Vrèman ke mwen vini, mwen marye avè l. Men konbyen tan nou te fè renmen? Nou fè 3 zan renmen. Ok. Ki kote nou te rankontre menm? Sou Facebook. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt kontinye. Ok. Aprè nou fin marye e ke nou m antre l. E pandan m antre li, nou t ap viv trè byen. Ok, men de la ke l vin ap travay, vin ap fè de kontak. Ok. Li vin wè ke mwen pa sanble li, so toujou ap kreye de pwoblèm jiskaske li vin mete divizyon nan sa, men misye ki an jan entèlijan tou. Ok. Li fin aranje li, li tann 2 zan. Bon, m pa konnen si se zanmi l ki ba l konsèy tou. Ok. Li fin tann 2 zan, epi paske li vin tann, li vin jwenn rezidans 10 an, epi li chwazi lage pye li. Ok. E li toujou, kounye a, nan sans ke l pale, se tankou ke m pa sanble l, m pa bagay li, se toujou yon pwoblèm jiskaske l lage. Alò, mwen te vle pase mesaj la, e ke pou medam yo k ap, lè ou kontre yon moun, paske rankont ou ka rankontre yon moun nenpòt ou, nenpòt kote. Ok. E ke lè ou rankontre yon moun, avan de bagay pou nou envesti, fò nou chèche byen konn a kiyès n ap viv, paske mesye yo dèfwa yo toujou di yo pa gen madanm, se jis, se enterè w ap chèche, se jis depi yo konn kote w ye, ou gentan konn Etazini w ap viv, Ok. yo gentan, yo mete yo tankou se mouton, yo konprann, yo pa gen moun, yo pa dis, yo pa dat, epi o fòkè sa yo bezwen, depi yo fin jwenn yo, yo lase pye yo. E ke m te jis bezwen di medam yo, mwen menm mwen veki ladann, m pa ta renmen yon lòt sè m yo veki ladann tou. Ok. Ou konprann? Sètadi ke anvan yo pran yon moun, yo angaje yon moun, chèche konn kiyès, paske gen anpil vòlò deyò a. Ou konprann? Se enterè yo ap chèche. Paske yo kite madanm yo Ayiti, yo fin pran papye an, epi yo bagay. Paske mwen menm, akoz de sa tou, mwen konn yon moun, gen yon mesye m konnen ki mouri nan kondisyon sa tou. Ok. E pandan se tan, madanm nan, e fi a k tiye l. Mwen menm m p ap fè menm jan avèk moun nan, m kite pou Bondye aji pou li. Men m konn yon dam. Ok, ok, ou mèt pataje l ansanm avè nou, wi, si w konn istwa byen. Wi, m konn istwa la. Se yon dam ki gen, ki te, men mesye a, se mesye a m te rekonèt. Ok. Men mesye a te gen madanm li, manman pitit li, nan kay lan ansanm avè l, ap viv nan kay. Ok. Li kontre avèk dam nan ki lòt bò a, men dam nan se yon pèsonaj ki un peu pi aje. Ok. Li vin renmen avèk dam nan, men madanm li ki nan kay lan, li di madanm nan, li fè madanm nan konnen ke dam ki nan kay la e sè l. Ok, men toulède t ap viv Etazini? Non, manman pitit li an ap viv Ayiti avè l nan kay isit. Ok. Men l vin kontre avèk granmoun nan k ap viv lòt bò a, l vin renmen avèk granmoun nan. Ok, ok. Granmoun nan kounye a vin antre, men lè granmoun nan antre Ayiti, li prezante l dam nan tankou se sè l. Ok. E poutan se plan li te genyen. Men lè l fin antre dam nan kounye a, dam nan fin antre nèg lan, men l toujou ap teke madanm li atestan ke tankou se bay sè l l ap voye kòb. Men mesye a te gen yon lòt de timoun ki pa t pou dam li t avè l Ayiti an, ke manman timoun sa yo te mouri. Ok. Dam nan antre mesye a tout de timoun yo. Ok. Ok, lè misye fin wè l fin bon, li konnen li fin rive, bagay sa yo, kounye a, misye antre Ayiti, li te vin regle afè paspò madanm li, pou lòt madanm li gen Ayiti an. Ok. Men depi lò l fin fè rezidans lan, Li fin jwenn papye li, epi kounye a la menm, lè ba granmoun nan move jan, l ap joure fi a, o granmoun, si devan l santi, si devan se tout tan e konsa l ap joure fi a. Men dam nan pa janm di l anyen, dam nan di enben ok, anben. Finalman, dam nan voye l antre Ayiti tou malad, l annik desann avyon an ap mache tèt anba, epi rive l rive Ayiti, se nouvèl lanmò l pran. Epi madanm nan kounye a met opozisyon, se li ki pou antre vin fè antèman nèg la. Sa vle di ke, ou wè jiske la li pèdi lavi l, poukisa? Sensè a tèt ou, a konsyans ou. Mwen menm m pap fè de mèm, mwen jis kite pou Bondye aji pou mwen. Bon, se pa lafen di mond, tout moun te ka fè yon zèv tou. Mwen m konsidere tankou m fè yon moun yon zèv pou l sove fanmi m. Sa ka rive, si sa te ka mache, sa mache, sa pa ka mache, m jis give up. Sa vle di ke mwen jis pote. Lè ou pale de ex ou an, kounye a nou arive separe, men nou pa janm, nou pa t gentan gen timoun ansanm, nou pa t gentan gen byen ansanm, kòman sa te ye? Non, nou pa t gentan fè byen ansanm, nou pa t gen timoun ansanm tou. Ok, men li jis fè 3 zan avèk ou? Wi. Ok, men nan moman, ou pa janm, je w pa janm tonbe sou li? Non, m pa je m pa janm tonbe sou li, e m pa bezwen je m tonbe sou li tou. Men fanmi misye te gen Ayiti yo, èske fanmi misye pa janm rele w, konn kijan w ye? Non. M gen nouvèl vi kounye a aktyèlman, kounye a m ap viv. Bon. Sa vle di ke dèfwa gen moun ki soti nan vi w, Ok. se yon, e pou yon byen. Ok. Ou konprann? Se pou yon byen paske m gon moun aktyèlman m ap viv byen ansanm avè li. Jis men m ap swiv emisyon an, m te vle jis pote yon mesaj pou medam yo, mwen jis rele pou m te ka fè mesaj la pase. Ok, men si w t ap bay medam yo yon konsèy, ki konsèy ou t ap ba yo? Ou t ap di yo pa antre gason oubyen rete pou kont yo? Kisa w t ap di yo? Bon, m p ap ka di yo ret pou kont yo, m p ap ka di yo pa antre moun tou. Paske gen moun ki bezwen viv, gen ki sou vòlè tou. Se jis dèfwa, se chèche byen konnen, byen etidye, byen pou wè kiyès y ap pran, paske pou n wè sa k sou kou a, sa k pa sou kou a. Sa k vle viv la, sa k pa vle viv la. Enben ok, mèsi pou paske w te patisipe nou, paske w te patisipe avè nou nan emisyon an, m ap di w mèsi, pase bòn fen de journée. Ok, merci à toi aussi. Dakò, bye. Ok, bye. Sa a se te premyè pati emisyon pa w la ki se Reyalite pa m. N ap tounen trè byento ak yon nouvèl pati. Pa bliye abòne ak chanèl la. Mèsi.